Zanmi mwen yo dans le Seigneur, nou salye w nan non Jezi ki genyen tout pouvwa, ki toujou kenbe nou dyanm, ki pa janm lage nou. Nou kontan nan minit sa pou n kapab rantre lakay ou ansanm avèk ti videyo sa pou kapab geri nanm ou, geri kè w ki petèt blese. E geri kè w ki petèt ap kriye. Men Bondye bon mwen yon mesaj ba ou, li di pou m di w, li gen pou l fè w yon vizit nan jou k ap vini yo la. Alelouya. Sijè ke n ap fè ti pale de li aprè midi an oubyen maten an kèlkeswa lè w ap tande a, Dye gen yon vizit pou ou nan jou sa yo. Gloire à Jésus. Dye gen yon vizit pou ou nan jou sa yo. Ou menm ki ak dlo nan zye w, ou menm ki pa kapab ankò, ou menm ki santi chaj la lou pou ou, ou menm gen move ide k ap pase nan tèt ou, Dye di m pou m di w li gen yon vizit pou ou nan jou k ap vini yo la. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Li sèlman vle ou pa janm sispann adore l. Kontinye ba li glwa, kontinye ap chante non l, pa kriye nan pye moun, pa kriye nan pye lòm, men kriye nan pye Bondye, rete sou sak ou devan Bondye, tann vizit li gen pou ou a. Gloire à Jésus. Nan Apocalypse chapitre premye e le vèsè 9, men ou ka li tout chapit lan, e ou konnen byen kòman apotre Jean li te pèsekite poutèt la parole de Dieu. E aprè tout mati ke yo fin fèl pase, yo menm lagel nan chodyè lwil cho, metel nan platfòm lwil cho pou griye dèyèl. Men lè yo tout sa yo fè yo wèl paka mouri, yo egzilel nan lil Patmòs. Daprè Apocalypse premye le vèsè 9. Men byeneme, kote yo te voyel la se kote pou apotre Jan te tou fini, pou l te tou trepase, pou lamò te tou pran l. Gloire à Jésus. Apotre Jan, lè yo fin egzile l nan lil Patmòs, e yon lil kote se la yo te konn egzile lè brigan, gen de mal yon malfektè fè, gen de krim yon moun fè, se te nan lil sa a yo voye l, epi yo tou fin avè l, paske la l p ap jwenn dlo, pa gen pyebwa, chaje solèy, ebyen se konsa yo te trete Jan. Nou pral an gwo avè w. Ebyen, kote yo te voye Jan, se pa t kote manman Jan t ap kapab al wè l, frè m ak sè m yo. Se pa kote papa Jan t ap kapab al wè l. Se pa kote kouzen, fanmi, frè, sè t ap ka rive wè Jan. Manman Jan pa t ap ka ale la. Men, yo te konprann yo te voye Jan al mouri. Men poutan, Letènèl te vizite Jan nan lil de Patmòs kote lòm pa t ka antre al wè l. Men Jezi, asavwa, Letènèl te voye yon lanj ale vizite Jan, ale voye zye sou Jan, al gade kòman sèvitè l la ye. Men byeneme, ou menm k ap tande m nan minit sa a, ou petèt santi w sèl, ou abandone nan sitiyasyon an, men menm jan Letènèl te ka al vizite Jan kote lòm pa t ka antre a, men Bondye, li voye di w konsa, li gen yon vizit pou ou nan minit sa a. Gloire à Jésus. Li gen yon vizit pou ou nan minit sa a. Letènèl gen yon vizit pou ou nan segond sa a. Li gon vizit l ap fè w nan jou k ap vini yo. Ou pa bezwen kriye, ou mèt konsole w. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou menm ki fè kansè, ki kouche lopital la, Letènèl gen yon vizit pou ou. Gloire à Jésus. Letènèl gen yon vizit pou ou. Li gen yon vizit pou ou. Ou menm ki ap soufri avèk yon kansè, yon ilsè destomak, yon fribòm, ou menm ki ap soufri avèk yon pwostat, ou menm ki ap soufri, m pa konnen sa k ap nwi w lan, ou menm ki gen yon doulè, Letènèl gen yon vizit pou ou, tande. Letènèl gen yon vizit pou ou. Gloire à Jésus. Ou pa bezwen kite tristès fini avè w. Letènèl te vizite Jan nan non sa a. Letènèl vizite Jan nan sinyati sa a. Lalfa, Lomega. Alelouya! Ki sa vle di, Senyè Dye Toupwisan, ki yè, ki etè e ki vyen, Letènèl te vizite Jan sou non sa a. Letènèl ap fè w yon vizit nan minit sa a. Letènèl gen yon vizit trè espesyal pou ou. Ou menm k ap tande mwen, ou menm ki ak dlo nan zye w, Letènèl gen yon vizit trè espesyal. Letènèl gen yon vizit trè espesyal pou ou. Se Letènèl ki konn seche dlo. Kote Jan te ye a, mè byeneme, pa t gen, pa t gen lonbraj. Pa t gen, pa t gen pyès pyebwa ki te pou ede Jan. E se gade Jan gade Jan tande yon vwa ki di l, Men gon ti pyebwa lotbò a. Gon ti pye mètye, gon ti pyebwa ki leve lotbò a. Ou mèt al anba l w ap jwenn frechè. E Letènèl te sèvi yon frechè. Pyebwa sa a, li te reprezante Dye menm. Men, mè byeneme, li te reprezante Letènèl menm. Ebyen, li te sèvi yon frechè pou te pare solèy la pou Jan. Ou pral wè se apati de lil de Patmòs, Letènèl pral pale avèk Jan, li pral bay Jan mesaj ke ou, tout mesaj ou wè nan Apokalips lan. Mè byeneme, m ta renmen ou menm k ap tande m nan minit sa a, Dye gen yon plan pou ou, li gen yon vizit pou ou nan jou k ap vini yo. Ou pa bezwen dekouraje nan priyè ke w ap fè a. Ou pa bezwen dekouraje nan jèn ke w ap fè a. Ou pa bezwen dekouraje kote w, sou vye nat la, sou vye sak la. Ou pa bezwen dekouraje, ou pa bezwen janm sispann ale devan kabann nan. Letènèl gen yon vizit pou ou, ou menm ki pèdi dyòb ou. Letènèl gen yon vizit pou ou, ou menm ou ki poko gen dyòb. Ou poko gen travay nan men w. Ou menm gade maladi, timoun yo ap malad nan men w. Ou menm maladi ap pede nwi w. Ou menm gade ènmi ap atake nan dòmi kou zye klè. Se yon bann revelasyon w ap pede jwenn. Chak fwa w dòmi, ou wè w gen pwoblèm. M ap pale avèk jèn dam ki kouche, dam ki te di mwen li gen 76 an, li tèks mwen, li se yon, li soti an Swis. Li tèks mwen, li nan lopital California, m pa raple m non lopital la, li tèks mwen, li di mwen li bezwen èd priyè, li ap gade videyo m yo sou Facebook, li ale sou YouTube l ap gade yo, li bezwen èd priyè, lè pou m ede l priye, li fè yon kansè nan sèvo, epi l fè dyabèt, mèzami ou menm k ap tande m, yon moun konsa, yon dam konsa, si se pa Letènèl ki fè l yon vizit, paske doktè. Doktè gentan pa ka fè anyen pou li ankò. Sa se Letènèl sèl ki pou fè l yon vizit nan lopital la kote l ye a. Ou menm k ap tande m, Dye gen yon vizit pou ou, dakò? Dye gen yon vizit pou ou. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Sèlman kontinye adore Bondye w la. Kontinye egzalte Bondye w la. Kontinye glorifye non Bondye w la. Epi ret tann vizit li gen pou ou a, menm jan l te vizite Jan nan lil de Patmòs, menm jan l te vizite apot Pòl nan prizon an. Dye gen yon vizit pou ou dans le nom de Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Ke Bondye kapab beni w. Ou mèt ret tann vizit la, pa bliye sa. Li, sijè a di Dye gen yon vizit pou ou nan jou sa yo. Dye gen yon vizit pou ou nan jou sa yo. Ke Bondye kapab kouvri w, ke Bondye kapab kache w, kontinye rete nan lapriyè, kontinye fokis. Vizit la l ap vini. Dans le nom de Jésus.